Ok, bon. So, m fèk aprann ke polis an Ayiti touye anviwon 11 jèn ayisyen, e pami nan yo te gen plizyè atis ki t ap choute yon mizik videyo. So, jèn atis sa yo mouri jis paske yo t ap fè yon mizik videyo e yo t ap itilize fo zam ladan l. Limyè branche tout bagay, kamera tout bagay, epi polis yo annik parèt, yo pull up, san mande kesyon, yo kòmanse tire. Polis an Ayiti yo, mesye ban m di nou, se yon bann kapon ke nou ye. Moun ki gen avi de rechèch dèyè yo, vrè bandi yo, nou konn kote yo ye. Nèg k ap fè kidnaping yo, nèg k ap touye moun yo, nou konn kote pou nou jwenn yo. Sa k fè nou pa pull up sou yo? N al pull up sou ti jèn atis k ap travay, fè mizik videyo on jan pou yo viv. Olye nèg sa yo al kidnape moun, y ap fè mizik videyo pou yo antre lajan, y ap jere afè atis yo. Ou konprann sa m di w lan? Yo pa nan afè moun. Se mikwo yo kenbe. Epi n al pran lavi yo konsa. Antouraj nèg sa yo. Antouraj nèg nou tiye yo. Kote nou kite yo la menm? Nou touye zanmi yo. Nou touye fanmi yo. Kounye an si nèg yo pa t bandi, se kounye an nèg yo pral bandi wi. Nou pa wè se bandi n ap kreye la? Ou pa bandi y ap tire sou ou. Ou bandi yo pè rive sou ou. Bann kapon. Sa k fè n pa al, sa k fè n pa al pull up sou 400 mawozo? Al Kwadèboukè pull up sou 400 mawozo. Pull up sou nèg G9 yo. Al Vilaj de Dye. Pull up sou nèg 5 segond yo. Pull up nan Gran Ravin. Pull up sou nèg Bèlè yo. Nèg k ap actually tire moun yo. Pou sa n pè bounda nou konsa, hein? E pa bandi n ap chache, nou konn kote pou nou jwenn bandi yo. Si nou pè bounda nou konsa, pou kenenpòt ti jèn nou wè avèk on fo zam pou nou jis kòmanse vide bal sou nèg yo. Depoze badj lan, retire inifòm nan sou ou, al kondwi moto, al fè taksi moto. Pase djòb lapolis lan pa pou ou. Ou sipoze serve and protect. Olye de sa, se lavi ti jèn yo n ap pran. Ban m di w, bagay sa vrèman fè m mal. Paske m ap gade nèg yo, m ap di, shit, sa te ka mwen menm tou, ki t ap shoot on mizik videyo epi m gen zam nan men m. Ou konprann sa m di w lan? E m gen zam nan men m epi nèg yo yo menm, e fo zam yo te gen nan men yo. Ou konprann sa m di w lan? Epi m ap kenbe zam nan men m, epi pou polis ki ta sipoze ap pwoteje m, m ap shoot on mizik videyo, m ap travay pou nèg sa yo ta vin tire m lage m atè. Hey! Sa te ka mwen menm. But nou byen konnen sa pa t ap ka janm mwen menm, paske si m desann ann Ayiti la m al shoot on mizik videyo, nan zòn m ap ye a nou konnen l ap mine. Polis ap entèdi vin nan zòn nan. Nou konn ki sa l ye deja avè m. Ou konprann mwen? Nou konn a kiyès pou n ranse. Dan pouri toujou gen fòs sou bannann mi. Epi ou konn sa k pi fè m mal lan ankò? E pa premye fwa lapolis ann Ayiti fon kaka konsa. La a dènye jou an la a nan bay Black Party an, nou sonje bagay sa? Nan bagay Black Party an, te gon jèn ayisyen ki soti Boston. Brockton to be exact. Misye soti Brockton. Misye al ann Ayiti al wè fanmi l. Gon moun ki te envite l nan yon fèt. Misye pa menm konn anyen menm. Ann Amerika misye ap viv. Misye te nan militè tou. Ou konprann sa m di w lan? Misye annik al nan fèt lan. Polis yo tande gon bandi nan fèt lan, yo pull up, yo kòmanse tire sou tout jèn gason nan bagay lan, paske yo pè bounda yo. Kounye a yo arive touye anpil inosan, epi ti patnè sa k soti Brockton nan tounen yon viktim de yon bagay li pa t menm konnen menm. M gen antouraj mwen ki te konn misye. Ou konprann sa m di w lan? Madanm misye se nan store sè m li t ap travay ap vann poupe. Madanm li te vin fou, se lopital yo te oblije mennen l. Ou konprann mwen? E misye te fèk gon ti bebe tou piti. Kounye an nou touye papa ti bebe sa. Kounye an ti bebe sa nan an Amerika Brockton la, san papa. Nou touye misye kon chyen. Epi n jete l, epi nou menm eseye sal non misye, di misye se yon bandi l te ye. Tandiske nou konnen son kaka nou voye. Ou konprann sa m di w lan? Epi gen moun ki te la, ki ap di m konsa, lè polis yo fin tire nèg yo, gen nèg ki pa menm mouri, se kou yo yo peze pou yo fin touye yo, men. Nou tèlman fòkè, men, shit. Bagay sa fè m mal anpil, my nigga. Anyways, ti jèn atis ayisyen yo, mesye, si n ap fè mizik videyo, pran prekosyon. Ou konprann mwen? Pran prekosyon, paske nou konnen jan peyi an ye, sitiyasyon peyi an, pa gen jistis pou ankenn moun. Se pa tout bagay pou n kenbe nan men nou. M konnen lè n ap gad videyo an Amerika yo, nou wè nèg yo, zam nan men yo, tout bagay sesi sela. But, I don't know, man. This shit is crazy. Polis tout kote kaka yo manje, man. M pa vle wè lapolis. Get manman nou. Fuck the police. Straight up. Anyways, kondoleyans pou tout nèg ki viktim, pou tout inosan ki viktim anba men polis chawony sa yo. E m ap mande pou nou fè yon moman silans pou nèg sa yo ki fèk mouri an la. Thank you. So, chèf polisye nan zòn ravin Pentad la, ou better jere sitiyasyon sa. Ou konprann sa m di w lan, paske nèg ou yo voye kaka. Polis sa yo ki touye jèn sa yo ta sipoze pran prizon. Nou ta sipoze revoke yo tout swit epi pou yo pran prizon. E m tande gen kò ke polis yo pa menm vle bay nèg yo, bay fanmi yo. N ap fè kaka ti mesye. Pran fòm kò nou. Paske zen ap melanje nan men nou mesye. Zen ap kontinye melanje nan men nou. Se bandi n ap kreye nan tout kaka sa n ap fè yo. Epi pou moun kankou m, pou Ayisyen, Ayisyen, Ayisyèn, kankou m, k ap viv Ozetazini, kijan nou pral fè anvi al nan peyi nou? Ou konprann sa m di w lan? Kijan nou pral fè anvi al nan peyi nou? Tandiske bandi a zam ap touye moun, polis ap touye moun, ap touye inosan. Hein? Kijan nou pral fè anvi al nan peyi nou? Al nan peyi nou, al vibe, al vizite, al pran plezi nou. But mwen menm, se yon diferan istwa, paske mwen menm m fè sa m vle, lè m vle, yon moun ki ka touche m, m pwouve nou sa deja. But m ap pale w pou moun nòmal yo. Ou konprann sa m di w lan? Pou moun nòmal yo k ap viv Ozetazini, bay, ki anvi nou pral ba yo pou yo vin envèsti nan peyi yo? A kalite malpwòpte sa yo n ap fè an. Shit, man. Imajine w, man, ou gen pitit ou. Pou polis parèt li jis pull up, li pran pitit ou nan men w konsa, man. That's fucked up. Ou konprann sa m di w lan? Anyways, nou konn a ki moun pou n ranse, man. Nou konn a ki moun pou n ranse. Mwa pase yo la m te an Ayiti. Bandi pa t ka touche m, polis pa t ka touche m. Ou konn sa l ye deja. Don't fuck around, nigga. Don't fuck around. Avan m kòmanse m ap salye gang mwen 400 mawozo. Nèg Jenèf yo pa manje e sa k fè bwa yo zo. Kidnapè yo swaf pou jwenn mwen nou mèt ba yo dlo. Lè m desann an Ayiti w ap jwenn mwen bon repo. Ayisyen pa gen kouran edh ba yo do. Dimitri pa fè silans silvouplè di yon mo. Bob Kayou ap bay kansè tankou se kòmilfo. Ou pa ka di w s on demi dye, nigga w ap douko. Di lòt patnè a fon plake epi kase do. Mwen grandi la nan Boston, yeah nigga nan geto.